Eddy, di nou non kòman ou menm ou te wè match foutbòl la nan lansanm, piske nou gen anpil balon se vre. Bon, se yon gwo match, yon gwo match. Lè w fas Baltimore, se pa yon ti advèsè, se yon gwo advèsè li ye. Nou abòde match la pou nou te kale, bon, nou arive kale, Baltimore vin jwe, vin defann, 0-0 a fèt. Èske sa vle di la, ekip Akayè a li menm ap toujou konsève plas li pou top 6 la? Bon, mwen se sa se jwe nan 2 pou nou ka gen final dwat. E di nou non, fon ti pale nou de kòman ou wè advèsè a pou match jodi a. Bon, se yon gwo ekip, se yon gwo ekip, paske ou ka wè, sitou yo defann byen, yo regwoupe byen, yo atake byen, yo fè blòk e yo fè 0-0, se yon bagay ki fasil pou vin la fè 0, pou pa pran gòl, yo fè 0-0, se yon gwo bagay li ye, se yon bèl ekip. Men dan lansanm ou aksepte match nul la? Bon, yo merite, yo merite paske nou fè tout mwayen pou nou te skore, nou pa rive skore, yo merite match la. Bravo Baltimore. Fon ti pale nou de eksperyans Concacaf la non, kòman l ye? Bon, se yon gwo eksperyans li ye, paske lè w ap jwe a lechèl entènasyonal, se yon gwo eksperyans li ye, paske ou pa abitye avèk jwè yo, lang yo, advèsè yo, yo gwo nèg, fizikman yo reponn ke nou. Men nou jere sa, nou arive kalifye. A chak fwa ke nou deplase, toujou gen 2 jwè nan ekip advès lan ki kòmsi ki teste pozitif. Èske sa nou menm nan gwoup pa nou an, li pa t ba nou pwoblèm? Bon, ou konnen sistèm peyi nou an, dèfwa se pa pozitif jwè yo teste, se jis rezilta yo pa rive alè ki fè dèfwa jwè yo pa fè vwayaj. E gen yon jwè ki pa rive a sè yo menm se pwoblèm paspò, paske li anprent li, se sa ki te sou paspò a li te rete. Se yon bagay konsa l ye. Nou kalifye pou demi final wi la, kisa nou di tèt nou? Bon, m panse se final nou vize, paske ale chak n ale se makèt se si nou pase jis nou rive demi final, se final la nou vize ranpòte. Yon mesaj pou tout fanatik, jwè e ki te la jodi a. Bon, m ka di yo, yo viv yon bèl espektak, bèl match, san vyolans, fair play, tout de bò match la.